Pandan yon selebrasyon yon lane jibile, Legliz la itilize plizyè jès oubyen senbòl ki gen yon sans espirityèl pwofon. Pami ladan yo, nou kapab pale de pelerinaj, kote yo konn envite fidèl yo vin vizite bazilik Wòm yo, ak rityèl Pòt Sent lan, ki vle di Jezi se sèl chemen delivrans lan ak sali a, e depi yon moun pase nan li, l ap genyen lavi. Pou lanse lane jibilè 2025 lan, Pap la ouvri youn nan bazilik Sen Pyè yo, epi li envite fidèl yo swiv li, menm jan chak evèk kapab fè nan dyosèz yo ye a.